Welcome back. Ou sou Fòs Papa Chay Will. Make sure you subscribe, like, share, and press notification bell. Finally, Papa Chay Will has come back with a more powerful force. I am back better than ever. Make sure you stay tuned for more. Ou pa ka plante apple epi w ap tann bannann vin jwenn ou. Depi ou pa gen disiplin, w ap jwe ak maladi. Y ap toujou manipile w. Nou tèlman gen lespri, nou tann avyon an fin vole avèk tout moun. Kon rive anlè a, nou bat tou de pilòt yo e menm elimine yo. Kon fini, nou mande pasaje yo, èske nou pa konn vole avyon? Pandan n anlè a, guess what, ki kote nou panse avyon ap fè avè nou? Anba. Lè ou pa konn vole avyon, respekte yon pilòt, se sa k fè sèvo n bloke sou bak. Bann pòv! Gen lòt k al prete lòt avyon e al lwe fo pilòt pou 85 milyon US. Guess what? Menm bagay la ap rive nou pi mal toujou. Bann pòv! Ou sou Fòs la, Papa Chay Will. Stay tuned.